Excuse my talk, it's not my fault. Every day she calling me no joke. I say no mercy on those. It's not a joke. Like a wish street nigga, ou pa ka pyeje m, li mete m nan fè nwa. Salut tout moun, m kontan retwouve n jodi a pou yon nouvo video sou chanèl paw la, Mister LPC. Kote jodi a nou pote yon nouvèl pou ou, nou panse kap fè fanatik rap kreyòl plezi anpil, sitou sa k renmen trap yo. Brèf, jodi a n vin pale w de D-Plug, jèn trapè sa ki pral fè yon bagay ki potko janm fèt nan endistri ayisyèn nan, pou m pa di nan mond trap la. D-Plug nou konnen se yon jèn trapè anpil moun renmen pou melanj misye fè ant kreyòl ak anglè nan mizik li yo. E sa k fè anpil moun fè konnen si miche te Etazini li t ap pèse deja, li t ap gen plis kòb. E yo avanse plis pou yo di misye sonnen tankou se yon ameriken e trap kreyòl li a diferan. M panse tout moun ki ta pale yo bay misye fòs, y ap kontan. Paske misye rive yon pwen la, travay li a pral rekonpanse, paske li pral featuring ak rapè entènasyonal nou an Kodak Black. Wi Kodak Black, m konn gen moun ki pral panse se buzz n ap fè, n ap fè bagay pou n fè view, men se pa vre ditou. Nou pral moutre w kote tout bagay prale, e n pral vini a prèv yo klè pou w wè a de zye w. Sa pa gen twòp tan depi D-Plug te voye yon mizik li bay Kodak Black ki titre Nèg Yo, yon mizik ke l te fè an kolaborasyon ak yon bann lòt atis. D-Plug li menm, li te fè sa pou 2 rezon. Premye rezon an se pou Kodak Black te ka di l sa l panse de mizik la. Lòt rezon an se pou l te ka espere jwenn yon kolaborasyon ak atis la. San m pa pale anpil, ban m moutre n prèv yo. Jan nou ka wè, sa se vrè paj Instagram Kodak Black la. Kote misye li menm, li te reponn D-Plug, apre D-Plug te voye mizik la bay li. Kote Kodak Black te reponn misye, Sa bon frè, nou pral travay, videyo ak pwomosyon. Fè m konnen yon bidjè ou genyen pou m konnen nan ki pwen nou pral travay, paske m konnen sa gran pou ou. M pap bann manti, nouvèl sa te fè D-Plug plezi anpil e l pat pran tan pou l te poste sa sou story Instagram ni. Daprè mwen menm, se D-Plug ki bloke kèk bagay. Paske Kodak Black fè konprann klèman se bidjè misye ki pou di kòman y ap travay. Sa vle di se bidjè D-Plug ki fè pwojè a poko an kou. Ou menm, kisa w panse de kolaborasyon sa? Èske w ta renmen D-Plug ak Kodak Black kraze lemond? Pwofite di nou si w se fanatik D-Plug. Èske stil misye a rive sou ou menm jan anpil moun? Kòm dabitid, pa bliye like videyo nou yo, kòmante, epi pataje, abone, kontinye sipòte. N ap kwaze ankò, tchaw! Depi l fè lè sa m pa pran apèl. Di manman m pa bezwen pè pou mwen m ak patnè m. Pa enkyete w la pap gen goumen. Bay chak gangster ki la yon jwen pou mwen.